Bonjou, bonswa. Nou menm nou se Sante Lakay. Jodi a nou kontan pou nou la ansanm avè w nan kad pote bon jan enfòmasyon, pataje, fè w konprann kòman ou dwe kiltive konesans sante w lakay ou. Nou se yon ekip jèn, nou rete solidè e nou vle travay ansanm avè w. Mwen pa pou kont mwen jodi a, mwen avèk kòlèg mwen ki se. Jean Baptiste Mickenzie. Alò jodi a nou vin pote yon lòt sijè ki se ki enpak, ki difikilte medam yo ap rankontre lòske yo ansent ki fè yo pa kapab fè yon bon swivi kay doktè. Paske nou konnen nou sitou nan yon sosyete kote bagay yo trè difisil e medam yo yo menm yo gen anpil difikilte ki ap rankontre lòske yo tonbe ansent e yo pa kapab wè doktè yo pandan toutolon de peryòd de gwosès la. Alò, nou pral, m panse ke nou pral kontan pataje tout konesans ke nou gen ansanm avè nou. Wi, e Doktè Cherestal, jan ke w sot di l la, e nan peyi nou, Ayiti, yon moun ki tonbe ansent, li gen anpil difikilte pou ke swivi yo fèt. Paske nou konnen ke, an tan nòmal, yon fi ki ansent, li ta dwe fè 3 swivi pandan tout peryòd gwosès la. Men sa ka rive ke li fè plis swivi toujou, si ta gen de konplikasyon avèk gwosès la. Men nan peyi nou, d'une manière générale, anpil fwa, fi yo pa janm, janm ale lopital pou jiskaske yo arive yo fè timoun nan e ke se yon matwòn ki tou parèt ki pran timoun nan san ke fi sa li pa t janm pase lopital. Donk sa se yon gwo, gwo risk li ye, paske enpòtans e pou li ale lakay medsen, enpòtans pou fè swivi prenatal la li menm, se pou ke medsen an li pral chache kisa ki pa bon nan gwosès la, kisa ki anòmal, e ke medsen an pral gade tou, èske gwosès la pa gen de maladi ki vin ap devlope pou akonpanye ansanm avèk li. Donk, se poutèt sa ke nou ta dwe, tout fanm ki ansent ta dwe fè swivi prenatal pou li ale lakay medsen pou ke li konnen kòman eta sante a ye. Ok, nòmalman, lè w nan yon sosyete ke kote bagay yo pa tèlman fasil, swivi prenatal la, sa nou rele moun yo, medam yo dwe swiv e toutolon de peryòd de gwosès la, genyen plizyè faktè ki antre, ki vin fè ke li trè difisil e pafwa menm se enposib. Paske genyen de seri de kote w rive, moun nan pase tout peryòd gwosès la, li pa janm wè yon doktè. E sa ka rive dèfwa, gwosès la li menm li pa abouti, oubyen menm lavi ni fanm nan, ni timoun nan li menm, yo konn an je pafwa. Dabò gen yon faktè ekonomik ke m ta renmen w raple nou dè choz, paske nan yon sosyete nou konnen kijan peyi nou ye, reyalite nou. Alò ki enpak ekonomik ki ka fèt lakay medam yo ki fè yo pa kapab fè yon bon swivi de swivi prenatal sa nou rele swivi kay doktè lè yo ansent? Bon, premyèman fòk ke nou konnen ke nou nan yon peyi ki pòv. Ok. Imedyatman ke nou nan yon peyi ki pòv, kote ke moun yo, yo pap travay, yo vin gen anpil difikilte ekonomik. Ok. Imajine w ke distans lopital yo genyen pa rapò a kote moun nan rete a, fòk moun nan ta gen lajan pou l peye machin pou l ale. Ok. Donk, moun nan vin pa gen lajan pou l ta fè sa yo. Epi avèk yon laj popilasyon, kote ke gen anpil anpil moun ki bezwen swen e ke gen yon mank de sèvis, gen mank de pèsonèl de sante. Donk tout sa yo vin bay yon sòt de dekourajman ki fè ke moun ki ansent lan li menm li pa fè swivi prenatal yo lakay doktè vrèman. Sa vle di li vin tonbe nan yon enkapasite paske non sèlman moun ki fòme yo, yo minim, wi, yo trè minim, e dezyèmman moun nan manke lajan paske w pale de povrete. Wi, paske povrete nan yon peyi pòv kote ke moun yo pa renmen travay vrèman. Men si ou pale de yon aspè de povrete, ò m konnen ke depi gen povrete, ou pa menm bezwen pale m de edikasyon. Kounye a, ban m kèk faktè kòmsi ou kapab, moun yo kapab konprann ke ki pwoblèm ki fè moun yo pa kapab fè swivi prenatal la, e pwoblèm edikatif. M pa konnen si se paske moun yo manke gen konesans sou sa. Kisa w panse? Bon, nan pwoblèm edikasyon, se ke premye pwoblèm nan li soti nan moun nan. Se paske moun nan manke fòme, moun nan gen yon mank edikasyon lakay li, ki fè ke li pa al lakay medsen. Si se yon moun ki te fòme, li t ap konnen ke pandan peryòd gwosès la, li ta dwe fè omwen, li ta dwe fè yon 3 vizit omwen lakay yon medsen. Donk, edikasyon an soti bò kote pa l. Alò, kounye a la, si gen povrete, gen yon pwoblèm dedikasyon, moun yo vin pa fòme, e pwoblèm konesans ke yo vin pa genyen, yo pa konnen si yo dwe wè doktè lòske yo panse se lè yo vin pi grav la yo dwe ale. E pafwa lè yo rive nan dènye moman y ale a, e lè sa li vin twò ta pou yo. Wi, li vin twò ta paske si te gen yon maladi ki te deja ap devlope, medsen an p ap gentan wè sa. Donk, ka a gentan anpire, se lè l anpire a, se lè sa. Paske nòmalman wòl swivi prenatal la se. konprann evolisyon gwosès la. E èske gwosès la, èske tout bagay ap mache? E si tout bagay p ap mache, kisa nou dwe fè? Èske nou dwe entèwonp, kanpe gwosès la? Paske gen seri de gwosès, nòmalman yo sipoze kanpe l depi nan 3 mwa, epi yo sipoze kanpe l oubyen lè moun nan vini an. E pafwa ou wè moun sa vini dènye lè epi l vin twò ta, ni pou manman an, ni pou timoun nan. Imajine w kote ke ta gen yon gwosès, kote ke timoun nan li pa devlope nan zòn kote l ta devlope a ki se matris fanm nan, l al devlope yon lòt kote swa nan twonp lan, se sa ke yo vin rele gwosès ekstrawiterin nan. Donk, si moun sa li pa al lakay yon medsen pou ke medsen an ta gintan detekte tout eleman ki anòmo yo, lè sa, moun nan ka vin gen yon eklatman ki fèt nan twonp lan epi ke moun nan kapab mouri, nòmalman. Donk, se sa k fè ke swivi prenatal la dwe fèt. Ok. Nòmalman, nou menm nan Sante Lakay, non sèlman nou vin fè w konprann ke li toutafè nòmal, nou dwe fòme w pou sa ke si w ansent ou dwe wè doktè, men tou nou vin pale tou de kòman Ministè Sante Piblik, kòman l kapab eseye ranfòse sistèm sa a. Sistèm kesyon fanm ansent, e kesyon timoun piti, paske yo toujou gen yon ansanm de pwogram, men èske yo pran tan pou yo fòme non sèlman moun ki la pou sa, ki responsab kòmsi pou fè swivi prenatal yo, paske nou di sa manke medsen an Ayiti. Manke medsen. Ò, nou bezwen plis medsen nan sistèm nan. E dezyèmman tou, nou gen aspè, paske pa bliye tou, moun yo se an pwovens. Gen moun, sa yo rele fanm chay yo, jan yo di l nan lang kreyòl la, k ap akouche moun yo. E moun sa yo, yo sipoze gen de konesans tou. Yo fè pati de kesyon swivi prenatal la. Pa egzanp, moun nan ka gen yon pwoblèm la, li pa ko gen tan pou l wè medsen an, men rapidman. Li gentan al wè matwòn nan, li gentan al wè fanm chay la. Vwala. E matwòn nan li menm, li gen dwa wè bagay la depase l, epi l voye l bay medsen an. Tout sa yo, se de choz ke ministè a dwe li menm, li dwe panse avèk sa. E sa k fè nou menm antanke jèn, nou toujou di sa, wòl nou se bat pou fòmasyon an rive pi lwen. Kòman ministè sante piblik ka ede? Èske l kapab itilize jèn l ap fòme yo pou pote enfòmasyon sa a bay tout moun, tout kouch, paske tout kouch dwe konnen sa. Paske menm bò lakay mwen, m konn wè de seri de moun nòmalman ki ansent ki pa janm wè medsen. Pa gen yon moun petèt menm nan fanmi yo ki ta di fò al wè medsen, se sèlman si yo pa byen. E yo pran tout medikaman, yo pa konn ki medikaman. Ò, ou konnen lòske w ansent, se tankou se yon maladi li ye. Gen de seri de bagay ou pa dwe pran. Wi. Gen anpil medikaman ke moun nan ta sipoze li ta evite pran yo paske gon seri medikaman, imedyatman ke l pran l, li ka gen gwo efè sou timoun nan ki pral fèt la. Alò, kiyès k ap fè l konnen sa? Se toujou nan kad fòmasyon an? Wi, wi, se toujou nan kad fòmasyon. Epi nan peyi nou, jan ke nou te di l talè a, se ke gen yon mank de fòmasyon ke yo fè pou ni medsen, ni moun k ap pou fanm chay yo, byen ke leta vrèman pa gen kontwòl moun sa yo, paske moun sa yo toupatou, matwòn sa yo. Moun sa yo, yo ta dwe swiv plizyè fòmasyon pou ke yo kapab evite de konplikasyon lakay moun ki ansent yo. Alò, swivi prenatal la, an konklizyon pou mwen menm, se yon bagay ki vrèman enpòtan. Moun yo, non sèlman moun ki ansent yo, dwe wè doktè. E si ou poko ansent, ou konnen tou ou kapab, si w wè yon moun bò lakay ou ansent, li pa al wè doktè, ke mande l kanmenm. Sa ka rive l gen pwoblèm ekonomi, men petèt li te fè yon, li te eseye pou yon premye fwa. E m panse ke l ap toujou rete yon kilti kote n ap toujou, depi moun yo ansent, yo dwe wè doktè. Lè sa n ap gen mwens timoun ki mouri, n ap gen mwens fanm ansent ki mouri. E lè sa m panse ke omwen n ap jwenn, n ap pote yon solisyon nan kesyon sa. Gen plizyè faktè ki kapab koze pwoblèm lakay yon fanm ansent. Faktè sa yo nou souvan rele yo faktè de risk. Ok, e faktè de risk yo lakay e pandan peryòd gwosès la se ta laj. Donk si se yon adolesan, yon timoun 12, 13 an ki ansent, oubyen si se yon moun ki deja antre nan depase 35, pral nan 40, epi se premye pitit li. Moun sa yo nòmalman yo dwe Wi, moun sa yo ta dwe wè doktè. Tankou si yon moun li ta gen maladi metabolik yo, tankou e lè m di maladi metabolik, tankou li ta soufri dyabèt, ipètansyon ateryèl, sa ke nou rele tansyon wo a, oubyen ke li ta gen anemi falsifòm, plizyè lòt tip de maladi ankò. Donk moun sa yo ta dwe sipoze rete lopital la pou gen swivi akoz de faktè sa. Nou te kontan nòmalman pote bon jan enfòmasyon sa a pou ou jodi a nan mwa sa a. Alò non pa m se Cheristal Mickenson, mwen te avèk kòlèg.